Si toutfwa ou gen difikilte pou ranpli fòmilè pwotokòl Brezil lan voye ale, pa ezite rantre an kontak avèk nou nan nimewo sa a ki se 41 9 84 68 47 22. 41 9 84 68 47 22. Si w pa viv Brezil, w ap mete plis 55 devan l, plis 55 41 9 84 68 47 22. N ap ba w sèvis la avèk anpil koutwazi. Paske nou konnen nan moman sa la, gen anpil moun ki deja resevwa imel de anbasad Brezil la pou ke yo kapab ranpli fòmilè pwotokòl la voye ale. Men gen anpil moun ki gen difikilte pou ke yo kapab fè sa. Ebyen, ou menm, si toutfwa ta gen difikilte, pa ezite rantre an kontak avèk nou nan nimewo ke nou sot site la a, e konsa w ap jwenn sèvis la avèk anpil koutwazi. E si te nou ki te voye dosye ale pou ou, nou p ap pran yon santim pou ke nou kapab ba w sèvis la. Men si pa nou ki te voye dosye ale pou ou, n ap pran yon ti frè ki p ap anpil, yon ti frè ki tou piti, pou ke nou kapab ba w sèvis la.